4 fwa pi bèl, wi. Ou konn bagay yo, n ap rele aprè kòl la. Gen espwa kanmenm. M pa bon pou. Men ban m mete l, ban m mete l pou, ban m mete l pou m pa ka fè bri. Paske konn moun nan zòn nan, li menm m pa pataje nimewo m konsa. Konn m di w lan. Nonm dous ou, pa vre? Gade. Ok, nonm dous mwen. Ok, baby. Ok, dakò. Men bagay, bye bye. Fò ta fè yon ti foto mwen, aswè a. M avèk ou, m avèk ou. Dakò. M ap tounen. Èske l te konnen w te soti? Imajine w, ou konnen m t ap janm di l m te soti. Sa w genyen pitit? Ki pwoblèm ou? Ki nèg ki pran tèt ou? Tande m, tande m, a yon ex mwen m sot kwaze la. Jan nèg sa te konn ban m sèvis? Talè, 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 talè. Vini, Tande Yolma ap pale de ex. Nan tout ex yo, ki ex? Ayayay, se sa m konnen. Ou kwè w sonje ex ou? M gen enpresyon, Ou pa ta di m sa, Dani, pa fè sa. M gen enpresyon lè Yolma ap mache nan lari, lè nèg la di, Pa pale fò, pa, non, ann prive, ann prive, pa pale twò fò. E ba nou zen an pitit, sa nèg la te konn fè w? Pa nan ex, Yolma pa gen ex, Yolma gen kliyan. W ap di w Menm jan avè nou, ou pa ka di ki, ou pa ka di ex. Non, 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 pa fè sa non. Yolma te rat pase m wi. M konnen Daniela rat. Epi rat pase m, Yolma pi rat. Li pi mal pase m? Oh! Ale wè, sa w wè, sa w wè. Pandan se tan w ap di pi mal epi li menm li pi mal pase m. Medam, nou. Antouka, ann kite sa, ann kite sa, wi, sa k rive. An palan de sa, si nèg sa ba w sèvis, ou pa lage l nan men, bon e sa mwen m ak Faby ap chèche. Oh oh. Gade, nèg ki ka fè m bliye bout anba m. Se sa mwen menm m bezwen. An palan de bout anba, nou pa ba l zen sa yo te fè nou pase aprè, non? Ah, Gina. Ah, fòk Gina la. Fòk baz la. Non, mwen m pa dakò, m pa dakò. Tou ban m, tou ban m. E franchman, mwen anvi reviv ti moman sa. Ti moman nou. Sware sa. Nou byen pase, wi. Byen pase. Ebyen, genlè m fè 0 nan game nan. Ah, 0 0, sa e mwen a Dani ki te la cheri. Sa genlè plizyè ou grate. M rate epizòd. Yolma. Yo, epa misye pa la m pa janm wè gran may baz. Pa pale avè m mesye, nan nan pwogram nan m ban nou m mande nou yon ti lage, n ap feste sou mwen. Wè, ou menm ou fòkò e baz. Ou pa kwè n ap byen pase menn epi ou dèyè kraze sa nan men nou menn. Ki ou menm si n t ap byen pase, nan gen moun ka ban yon ti bagay, bagay la. Non papa! Mennaj mwen avè m ou pa bezwen ap bat dèyè w, se vre m konnen w flanbe l ye. Men kòmsi si pandan m ap flanbe w ap flanbe tou l p ap bon. W ap tann mwen fin jere sa epi pou jere pa w la. Ayayay. Wè jan ti nèg sa skinny sa pitit. Ti nèg sa skinny bout anba tou. Ti nèg sa gon bagay. Wi. Ah m di w m sou. Men kounya n ap fè m ri la m pa renmen sa. Ey. Pwen nou ban m kalòt nou oh oh. M pa t ba w kout pwen non frè. Bon ban m gagann. Sa pa fè granmay ki fò sa. Bon mwen menm baz. M jis wè w ap vin bay, m pa ka bon fanm ou dèyè vin bo l tou menn. Li pa mennaj ou menn. Nou pran m pou grapyay, m pa t renmen sa menm. Non papa! E pa pou grapyay m pran w, men fò w jere may ou nan yon sans. Ou konprann byen sa m di w lan? Gade nan yon ba. M kenbe fanm nan se konsa. Sa w vin montre m la? Sa w vin montre m la? A gad mesye, bon w t ap swiv bagay yo. Ou t ap swiv bagay yo. Pa manyen tèt mwen frè m. Ou wè sa misye gentan gen la? Ou fache avè m pou sa menn? Oh wi m ka fache pou yon tonton gouyad. Non monchè. Avanyè m al nan ti bar. Ah yo non mwen menm lè map bay zen kite m bay zen an non. Faby ou mèt silans. Mwen menm m te gentan silans deja cheri chita m bay chita pou. Mwen m a Faby. Ayayay mwen gade m tèlman bwè m sou. Lè m panse m sou m pral lakay mwen. M pral kouche m dòmi. Nèg la di Ou pral sou, an lè w sou, m pral fòs ou anba. Deboule m gade, ey nan 2 maten gade, e kòmsi m leve m ap chache bòbòt mwen m pa wè l. Deboule m, genlè m bliye l nan chanm nan. Mwen tande nou pran l pou yon timoun, ou tande? Èske w tande? M bliye bout anba. Vekse m la, epi se pou sòti. M pa vekse w cheri, m di w lage nèg la nan men, men nèg sa yo gade, wè sa te fè m bliye bòbòt mwen nan chanm nan, genlè ex ou a genlè e lakay li m t ap kite anba. Franchman. Non li gentan ex li deja li pral retounen avèl ou pa ka fè sa. Non. Wap kraze baz. Si Yoma pa bezwen li ka lage l nan men. Lè fini gen nèg li gen 4 wou, li gen 4 wou. Doktè preskri m nèg ki gen 4 wou. Li gen 4 wou? Li gen ti bagay sa monchè m pa pran kokorat ou konnen m pa pran pa kokorat monchè. E pa sèl li menm yo te fè bliye bout anba l la non sèm. E nou 2 wi. Yoma pa gen l menm. An wap pale de ou? Pitit. Eh talè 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 talè. M pran m annik vin la nou kòmanse ap ban m blag pitit sitou sou. Sa w ap fè m la? Pou m ka fistre, m pa fistre non bòs. Gad misye non monchè, e pa janm sa l ye baz. Yo, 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 wè ti fanm sa? On lè m ap pale avè l, li blo m on lè m avè l, vin pran l la, m pa ka, Wo, se may wi frè. Yo, e li di m ba l. Sa w fè m tou dènyèman la? Kisa li la? Oh, w a di kisa li la ankò? Nou kanpe tou dènyèman la n ap pale epi ou rete ou blo m menn. Apwopo jenòm nan, se pa anyen m te gen avè l non, se ke manmi m te malad epi m te pran yon kòb nan men l, epi li te vin blo m, se pa anyen. Oh, jan misye pale la papa, se kòmsi e nèg, e nèg li ye, e fanm nou li ye frè. M pa gen anyen avè l non. M kle di l. E vre? Sa di anyen anyen menm wi. Wi. M te sot dja wi. Mwen m ap dòmi nan fenèt, m ap gade dat. Pa pale non. Papa m ap dòmi. Si m te vin kote w, m pa t ap ka ret anpil paske m pa dòmi nan chanm nan wi so. Si m ta vin kote w, m p ap ka ret anpil paske m pa vle l leve epi l pa jwenn mwen la, ou konprann? Donk fò w ka konprann sa m di w lan, m ap voye mesaj si m ap tou vin jwenn ou men m p ap ka ret anpil. Paske li konnen ke travay m ap travay, donk li pa konnen ke si m ap pran, ou konprann sa m konprann? Donk si l leve l pa jwenn mwen, se si ke li p ap kontan. Ok, dakò cheri. M ap ba w bizou. Ok. Kounya la, shit. Se kounya la l vin kote m, pa janm ka rete. Gen pou l pral la, li pral fè yon 5 minit l ap pale ansanm avè w la, li pral di. Men m vole papa. Raboure li. Yeah, Jah Be Killer, Don Sly, featuring June Lord. Yeah, yeah. Genlè ou gen yon moun nan menw, ou pa konn sa w te posede. Se lè li vire do l ale, tèt ou boulvèse, pa konn kote li ye. Chak jou se li w ap panse, chak swa se li w ap reve, reve. Kote ou ye, anvi konnen pou m al chèche l. Di m kòman ou ye, san ou lavi mwen toumante. Di m kote ou ye, anvi konnen pou m al chèche l. Di m kòman ou ye, san ou lavi mwen toumante. Di m kote ou ye. Salut bébé, kòman w ye? M anfòm, M anfòm cheri. M panse telefòn ou gen pwoblèm wi, m wè ou pa janm rele m. Pa sa, m pa vrèman gen tan. Ou pa vrèman gen tan, sa w fè konsa? M pa konnen, m gen lòt bagay m ap fè, se sa. Cheri, pou mwen vin chèche w. Di m kote ou ye doudou, prezans ou manke. Di m kote ou ye cheri, pou m ale chèche w. Di m kote ou ye doudou, prezans ou. Bon, nou vin la, nou pa menm fè yon ti bizou ankò. Non, tout sa deja, m pa ka fè bagay sa nan lari. Paske twòp moun, yon moun ka pase la lè w ansanm avè w. Tout sa deja. Wi. Kote w te ye la, lè m rele w la? Nan kay la m te ye, m kite paran m ap dòmi wi. Li pa menm ban m pou m sòti non. Ebyen, tan mye cheri, li pa konnen si sòti. Men l ka leve a nenpòt ki lè. L ap leve, li pa konn kote w ap ye. Konnen m pa renmen lè w konsa, so si m fè sakrifis pou m vin kote w, fò w ka konprann sa. Men cheri, ban m di w byen, m pa di w pase fè sakrifis, Men peu importe, papa ap dòmi, pa konn kote ou ye. Nou te ka fè yon lòt kote. E pa mwen menm mwen, al dòmi, al dòmi. Ok cheri, ann kite sa. Paske m wè ou pa anvi kòmsi fè yon ti sòti ansanm avè m. Apre sa, kòman lekòl la ye? Wi, tout bagay anfòm. Senpleman ou konnen, mwen panse m ap plede panse avè w chak moman. Apre sa, ou pa al lekòl jodi an? M jwenn a yon nèg pitit. Ou sonje m te di w nèg sa? Manno G, ti grimo a. Ou sot al sou do pye l la? Pitit mwen te rive, m genlè m pa t dwe rive sou do pye l non, nèg sa. Ah! Te konn fè bagay wi. Nèg la gon jan pitit li vire m, li fè m fè do pye l tounen, mete l fè gade tèt mwen anlè, tèt mwen anba, m pa konn kijan pou m ye ankò pitit. M bliye, ah pitit. E lè se mwen k ap mal pase. Epi tou li ban m poto met dèyè l. M mande l yon kòb pou m met yon grèf pou ponyen tèt mwen. M mande l yon kòb pou m met yon grèf li pa ban mwen non. Ou fè l pita ou twò fad. Gèl e vre wi, m genlè te ba l twòp bon sèvis, se sa k fè sa wi. Antouka, e nan wout nou n ta prale, Fabi? Mwen menm, m pral rive kot marenn mwen an la, ansanm avèk Fabiyòma, nou ale. N ale cheri, yon ti bizou. Anben fò m lage, bon fè wout la avè nou, anben ann ale. Pa l enpav! Pa ti enpav non. Ok, men apre sa, ou anfòm? Wi, m anfòm wi. Ok. Ou vrèman cute, trè bèl. Fon ti kanpe m nan cheri. Ou vrèman bèl. Felisitasyon. Sa merite yon ti bizou kanmenm. Ok, m pa alèz, m pa alèz. Kòman w pa alèz la cheri? Bon avè mennaj ou pa alèz bby? Se paske nou nan lari an, kòm bagay sa yo, e bagay entim, e pa ka fèt nan lari an. Bon, bby, ban m di w yon bagay. Sa fè plizyè fwa kòmsi ou toujou ap di nou nan lari, jis ou pè moun. Men m kwè ke lanmou m gen pou ou an, m pa kwè kòmsi gen limit, m pa kwè pa w la ta sipoze gen limit tou. Se pa kesyon de lanmou gen limit non, tou senpleman m ap evite pou si pa yon moun ta pase ou konn pa wè m kiyès li ye, se moun ap di a m grate lè m ansanm avèk ou menm ankò donk se pa Men cheri, ban m di w, wi, m pa gen pwoblèm, what the fuck man, èske avè papa w ap rete? Non men e sèl papa m genyen. Manman m mouri avè l, m sipoze respekte l, m oblije tande l. Men cheri m pa di w pa tande paran w men ou konnen. Ou pa ka di m si avè l m ap rete. Depi lè m te piti jiska mentnan e avè m toujou ye, l pa janm lage m, fò w ka konprann sa. Bon ok ok cheri ann kite sa la paske m wè kòmsi sa m di an yon ti jan fache, eskize si sa deranje w dakò? Dakò. Bizou. So w ap pa kite m nan wout ou tou? Oh, ou gentan ale cheri? Wi, wi, paske nan lè sa pa m ka leve. Bebe, ban m di w, kilè ke w ap ban m yon ti tan, jis pou n kòmsi pou n pale, pou n souri ansanm, pou n. M poko ap mouri, ok beb. Si w renmen m, m renmen w tou, donk n ap gen kòd tan pou fè bagay sa yo, nou pa bezwen presipite. Nou pa bezwen presipite. M pa di ke, m pa di sa. Men bon, m pa t ap janm dakò ke Bondye ta pran lavi w kounya. Men, tu peux attendre, toujou. Tann ankò, paske n ap gen kòd tan pou fè sa. Dakò cheri, m ap vini. Bro gade lè dlo poko janm parèt toujou. Men 4 è 23. Kounya lè l vini la li pral di m konsa li pa t jwenn sinyal, li pral di m konsa machin nan te pran pàn, li pral kreye nenpòt bagay ban mwen. E l byen konnen papa m frajil, e l byen konnen papa m ka annik pran. Sipriz! Bizou. Kòman w ye cheri? Sa w gen w ap pale pou kò w la? Oh, dat sa m ap tann ou la e w byen konnen papa m frajil Ban m di w bebe, ou pa konnen òm de pawòl m ye? Ou konnen depi m di w m ap vini, m ap vini. Wi, m konn sa, men dat sa. Di w pa kwè nan mari w, cheri. Menm yon ti mesaj ou pa menm ekri m menm kilè l ye la, e 4 è 23 l ye la. Cheri, ou konnen pwoblèm sinyal la ap kraze m. E m te di papa m a 4 è m ap antre, men l 4 è 23, ou di sa. Kòman w ye menm? Ou anfòm, m wè w bèl wi cheri, sa k pase? Mèsi. Ou pa bezwen fache, e pa papi w m ye? Di papi granmay. Wouyy, poukisa w boude konsa? Di papi granmay, m pral wè. Di papi granmay. Di papi granmay. Ka bwè, se ou sèl ki nan lespri menm lòt fanm devan m pa ka wè. Se avè w mwen adikte, lanmou nou tankou dikte. Si w fè de chwa predije, li fè kè mwen palpite. Yo, absans ou, jounen jodi fè m wè enpòtans ou. M chire pou m ba ou love e atann.